Judith, vini nou fè ti pale. E kòman w santi w, kòman w ye aktyèlman la, Judith? Di nou kòman w ye. Mwen la, sèlman m santi m fèb. Ou fèb? M pa ka kanpe twò. Ou pa ka kanpe pou lontan? Non. Kote w ye a, ou te konn manje? Yo konn ba w manje? Wi, yo te konn ban nou manje, epi lè nou te konn ale nan dèyè manje pou kabrit, nou te konn, nan manje nou pran pou kabrit yo, nou te konn ap touye bagay nan yo pou nou te ka manje. Ou nou konn manje nan manje nan lè pou kabrit? Wi. A bon? Èske w raple w premyè rankont ou avèk Esifas Leve? Ki kote Esifas te rankontre avè w? Li pa t vin rankontre avè m. Li te di m kankou m te konn ap fè yon pakèt sonj kounye a. M te konn ap esplike l yo. Kounye a, li te di m konsa ke mesye m avè l la, si m pa kite l, e li k ap touye m, l ap manje m. Li te fè w kwè ke ènmi w se moun nan anviwònman w. Wi. Se mari w ki pwòp ènmi w k ap chèche pou touye w. Wi. Otomatikman w jwenn li, w ap gen yon refij, w ap gen yon pwoteksyon. Wi. Kijan n viv nan kay lan? Konbyen fi li gen nan kay lan avè l? Gen Rosina, gen Margaret, gen Ma, avèk mwen menm ki te nan kay la ansanm avè l. Nou tout dòmi sou yon sèl. Avèk Marilinda. Marilinda? Wi. Sa vle di ke 5 fanm plis ou menm? Wi. Nou, kijan nou dòmi? Nou dòmi sou yon sèl kabann? Non, Marilinda gen fè yon chanm pou l dòmi an playout. Mwen menm m te dòmi anba, anba nèt nan yon chanm avèk Magarèt. Rojina te dòmi anlè. Donk, a kiyès menm misye dòmi leswa? Pami nou tout lan. Li dòmi anlè a nan studio a, li pa dòmi avèk fi, li dòmi pou kont li. Leswa li dòmi pou kont li? Wi. Donk, gen moun ki esplike ke gon likid, etsetera, depi nou fin pran likid lan, nou bliye lakay, nou bliye madanm, nou bliye frè, nou bliye sè, nou bliye pitit. Èske ou menm ou te viv kote l te pase yon bagay sou ou an tèm de likid, èske se vre? Non, li pa t pase likid non, tou senpleman lè m te fèk rive a, kounye a, li te fè m, li te m te pou kòt kòz mwen te malad la, m pa t ka leve pye m, kounye a li te di m konsa, e l ap priye, li pral priye Yawe pou mwen, kounye a la. Yawe? Wi, pou mwen, pou Yawe, pou Yawe ka konnen si pou m rete, pou l ka geri m, pou Yawe ka geri m de maladi a, ki maladi demon an mete nan mwen menm nan. Kounye a li te fè mwen, li te mande pou m te rete, m te di anben si se pou gerizon, m ap rete. M di m ap rele, men tou senpleman fòk mwen pale avèk manman m, paske mwen gen yon fanmi. Paske manman m te konnen m te ale priye, men manman m pa t konnen si m t ap ret deyò paske m pa konn abitye rete kay moun. Kounye a la menm nan, li te fè m pale avèk manman m, paske m pa t deplase ak telefòn mwen. Paske li te, lè m te gen yon sonj mwen te esplike l, li te di m konsa ke Yawe mande pou mwen kite telefòn nan lè m ap deplase vin kot, vini sou lamontay lapè pou m vin priye. Mwen pa sipoze vin a telefòn paske se Yawe ki mande pou m kite telefòn li. Kounye a te di m, m di anben nan ka sa kisa pou m fè? Kounye a la, m di anben si se konsa, enben ke mwen kite telefòn nan epi pou m ap di de tout bagay yo pou m kite paske ou di m ke ya e se Yawe ki di sa epi fòk mwen pran sim nan paske se sim nan ki pou mwen. Se nan yon rèv ke m te fè, m te esplike l. Kounye a lè m deplase a, m oblije deplase, m pa deplase avèk anyen, kenn telefòn. Ok, ou sonje tout sa k pase pandan w te ansanm avèk Esifas la? Ou sonje tout sa k rive w? Li pa konn gen rapò seksyèl ansanm avè w? Non, li pa gen rapò seksyèl ansanm avèk nou. Okontrè, li te di nou ke Yawe ap retire nou nan gason pou l kapab pirifye nou, pou l kapab ba nou pouvwa. Ou pa janm twouve w nan sitiyasyon kote, yon sitiyasyon, yon okazyon sèl a sèl ant ou menm e li menm sèlman? M konn ansanm avè l nan studio l la, lè sa li konn ap fè m di m de sa pou m di. nan estidyo l la. Lè w ansanm avè l nan estidyo a, pa gen lòt moun nan estidyo a? Ou menm sèlman avèk li? Wi, lè m al pote e sonj ba li oubyen lè l bezwen ke mwen vin di yon bagay. Chak jou ou gen yon sonj pou pot ba li? Pou al di sa w wè nan dòmi? Wi, pou nou di sa nou wè, pou nou pataje. Li fè l, li fè l endistenkteman, li pa fè l avèk chak grenn moun vin nan estidyo a de avè l, vin esplike l sonj lan? Wi, epi. Ou sonje tout sa k pase nan estidyo a? Wi. Ou toujou gen bon sans ou, ou konn tout sa k pase nan estidyo a ansanm avè l? Wi. Ou pa janm leve pou w jwenn ou nan sitiyasyon anòmal, piske w pa mari w nan kay, kòman w fè nan sitiyasyon sa a, sa pa janm rive w? Sa rive m paske m pa konn kijan e kijan m te fè tonbe nan jan de bagay sa yo, m pa t konprann mwen, m pa konprann ditou sa k t ap pase. Sa pa rive lè w dòmi oubyen lè w nan estidyo a, aprè lè w leve ou jwenn rad ou bò kote w, ou kò ni, sa poko janm rive w? Non, sa poko janm rive m non. Enben, Dorime, nou nan dènyè faz konba, donk w ap prepare w la pou pwosè a? Bon, mwen nan dènye faz. Retounen nan mikwo Judith la. E avan tou, Derime, pa gen yon ti vizit medsen ke w fè l fè, pou te kapab verifye l pou ou? Wi, se maten an la, m gen randevou la, se maten an la, m pral wè yon doktè ansanm avè l la maten an la. Li poko fin nòmal nèt nèt. Non, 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 non. Se maten an la m gen randevou, m al wè yon doktè ansanm avè l la, paske omwen ofiyamezi kòman m ka, paske lit la anpil. Wi. Lit la anpil. Ki pran pwòz gangan yo. Yo pa menm gon lwa k danse nan tèt yo menm. Menm yon vye lwa achte yo pa achte. Nèg sa yo, wa kouche. Bon, nan nèg k ap pran kout pitit yo, pi fò pitit yo se pitit fo pastè avèk fo gangan. Depi.